Bonswa, kòman nou ye? Se Amatata. Jodi a nou vin aprann nou tchake konpa. M espere Hyppolite satisfè de repons sa ke m fè l, kote ke li te mande nou kòman li kapab aprann tchake pyano konpa nan premyè metòd la nou pral aprann li la. M ap mete yon playback pou nou kapab tande e se sou li nou pral fè pratik, ok. Si ou menm ou ta renmen gen playback sa an MP3, w ap fè m konnen, m ap kite nimewo WhatsApp mwen, m ap voye l pou ou pa WhatsApp, w ap kapab play li pou w kapab fè pratik lakay ou. Ok, m panse nou gentan gen ide de sa n pral aprann nan. Sa se yon bagay kòmsi ou fèk leve nan maten ou di yon moun bonjou, tèlman li fasil. Ebyen, kisa n ap fè? Sa n dwe konnen, sou akò m t ap fè akonpayman sa se sou do majè. Ok, nou konnen nan akò do majè a, nou gen fa, nou gen do majè, fa majè, sòl majè, do majè, la minè, re minè, do majè. Ok? Akò nou pral itilize nan gam do majè a, ki se do majè, fa majè, sòl majè, fa majè, do majè. N ap repran pou ou ankò, se do majè, fa majè, sòl majè, fa majè, do majè. Se sa nou t ap fè talè a. Fò wè, m ale. M ale sou fa, m desann nan sòl, m retounen sou fa, pou m tounen nan do ankò. Ok? Se sa w dwe konnen. Se sa m fè. Jan m kenbe akò pa m nan. M kenbe akò pa m nan se an 5, 1, 3. Ok, se, non. Wi, se sa, se sa. 5, 1, 3. E konsa m kenbe l. Konsa m kenbe akò pa m nan. E m panse ou kapab swiv e rete trè atantif. E videyo sa w ap gade a la, si w pèdi, ou kapab tounen l back, ou kapab gen metòd sa, se youn nan metòd ki vrèman enpòtan lè w ap jwe konpa, sitou pou nèg k ap jwe legliz, pou gen yon bon baz konpa nan men w lè w ap tchake pou fè moun danse. Ok, premye bagay mwen fè, swiv, m frape premye akò a. Premye bagay m fè lè m ap kòmanse tchake a, m frape, wè, m frape do majè. Epi, men goch la, ki ta dwe frape do majè, li pa frape do majè, li jwe de nòt. Li jwe do avèk mi. Do, mi. M fè. Wè? Do majè, do, mi. M fè l de fwa. Wè? M fè sa, m frape sa. Kidonk, akò do majè a vin frape twa fwa. Sa vle di, m frape sa yon premye fwa, epi m frape do, mi. M frape l yon dezyèm fwa, m frape do, mi. Twazyèm fwa m frape l, m pa al fè do, mi ankò, kounye a m fè fa twa fwa. Ok? Apre sa m fè pou sòl la menm jan ankò. Ok? Nou pral swiv ankò, swiv avè m. N ale, sa m te di nou, n ap frape do majè. Sa sèlman, se pa yon bagay ki difisil li ye, pa okipe moun k ap di w konpa difisil ou p ap ka jwe l, menm jan avèk solo. M panse trè byento n ap vin avèk titoryèl pou n kapab aprann ou fè solo, kòman pou debite, kòman pou aprann fè solo. Ok, e m panse videyo a, gade l, regade l, m ap refè pratik la avè w ankò. Ou frape fa a twa fwa. Ou sot sou do a, ou frape l twa fwa. Ou sot sou sòl la, ou frape l twa fwa. N ap met playback la. Ok. Paske imedyatman ou fin alèz sou baz la m ba ou a, w ap ka fè sa w vle menm jan avè m, gade pou w wè. Ou wè m ap fè sa m vle? Sa vle di, ou pa bezwen, lè w ap fè pratik, youn nan konsèy m ap ba ou, ou pa dwe pè pèdi nan pratik la, paske pratik e konsa l ye, se nan pèdi ou pral vin fò, ok? Mwen menm k ap fè l jodi a la, se paske m te chwazi pèdi pou m kapab genyen. Si w dakò pou w pèdi tan e dakò pou w pèdi nan pratik la, w ap vin fò, ok? Kidonk, n ap play back la, m di w sa, si w bezwen play back sa m ap jwe a, ou kapab ekri m, m ap konvèti l an 5 minit pou ou, pou l ap mache a tempo 80, oubyen lè w divize, lè w 80 ou plis li pa 80, nou voye l 160 tempo oubyen 80. Nan tempo nòmal konpa se 80 n ap jwe la, nou di w byen nòmal, n ap replay back li ankò yon dènye fwa, n ap fè pratik la avè w pou n kapab fini avèk premye metòd nan tchake konpa ayisyen pa w. Ok, mèsi. Nou remèsye tout moun ki t ap gad videyo sa. Si videyo sa te fè w plezi, ou te renmen jan m t ap aprann nou tchake konpa, abòne, like, pataje, aktive klòch notifikasyon an, konsa w ap kapab gen tout videyo n lage yo. Si w gen yon kesyon pou yon pwochen videyo sou afè mache konpa ayisyen, swa solo, swa gwouv gita, swa gwouv pou solo, just ekri nou, w ap kapab jwenn li. Mèsi, se te Hakuna Matata, à la prochaine. Pow!